Bonswa, bonswa tout fanatik mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap salye tout fanatik Banann, Ansapit, Tomazo, Tchòt, Bèlans, kòman nou ye, kòman nou ye? Se yon reyèl plezi pou atis la salye nou. M vin fè yon ti videyo, paske m pa ka kite nou konsa. Konbyen moun k ap tann grenn mizik sa, ki gen ki pou vini an nan mwa davril la, si Bondye vle. Dayè, nou gentan fè anpil preparasyon. Kounye a la, se nan studio senpleman pou m antre, pou m lage grenn mizik la. Apre sa, nou konnen videyo touswit. Atis pa m, Defensol, m salye w, m voye anpil respè pou nou mesye, la fanmi Pierre, m voye anpil respè pou nou, la fanmi Alexandre, m voye anpil respè pou nou mesye. E nou konnen kòman bagay yo ye, nou wè gen anpil lapli, nou konnen bagay yo se konsa yo ye. Nou pral pran semèn vandredi sen la, nou prèske la, vandredi sen ap tonbe bonè, m ap salye tout fanatik mwen yo. Konnen nou pral manje anpil pwason, anpil bèt wouj. Lè, alepòk, lè m Ayiti, lè vandredi sen pral rive, m kontan. M ap manje anpil bannann, anpil pwason, anpil bètrav. Konprann? Te gen, moun yo konn ale nan mès minwi. Konprann? Konprann? Men kounye a pa gen bagay sa yo ankò, pa gen Ayiti ankò. Nou pa jwi bagay sa yo ankò non, pa gen bagay sa yo ankò paske peyi a fin kraze. Kounye a se bandi k ap kontwole. Konprann? Se bandi k ap kontwole, sa bandi di se sa, yon pakèt fim k ap fèt nan peyi Dayiti. Anpil dyaspora ta renmen antre lakay yo, yo pa ka antre. Paske, sa y ap vin fè? Yo p ap vin fè anyen, yo pa ka antre, yo ta renmen vin envesti, yo pa ka vin envesti. Èske yo pral fè bandi manje yo? Èske yo pral fè vakabon mete poud pou yo? Non. Men, pa gon bon peyi tankou Ayiti. Pa gon bon peyi tankou Ayiti non. Lè pèp ayisyen an pran konsyans, ki pwoblèm peyi Dayiti se konsyans. Si pakèt politisyen sal yo ta pran konsyans, nou t ap gon bon peyi. Pakèt tchoul restavèg yo ta pran konsyans, nou t ap gon bon peyi k rele Ayiti wi. Men, malerezman, pakèt restavèg sa yo, Pakèt sousou sa yo, k ap pran dikte nan men blan, k ap pran dikte nan men Kanada, Lafrans, Etazini, pakèt tyoul restavèk sa yo, depi yo jwenn de twa milyon de goud, bon yo vann peyi a. Yo vann peyi a. Pou peyi Dayiti ta bon, se yon dezyèm Divalye k pou ta leve. Konprann? Ki pa t nan rans a vakabon, ki pa t janm jwe a vakabon. Konprann? Se konsa pou peyi Dayiti ta rale yon souf. Apre sa, pati tyoul restavèk sa yo k la, se pou sa, yo moun ki ta renmen al nan peyi yo, nou fèk pran imilyasyon nan peyi aletranje. Konprann? Ebyen, tout fanatik mwen yo jodi sa la, jodi 28 mas 2025 sa la, sa se atis pa nou Black Hero bèl mizik konpa. Nou konnen nou pap pa pale de pawòl mizik menm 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 paske mizik la se nan san nou li ye konpa a menm se nan san nou li ye. Konprann? N ap voye yon pakèt respè pou tout nèg yo, pou tout otorite yo. Roger Cola, Nemo Jean Baptiste, Ti Manno, tout ansyen yo, Rodrigue Milien, tout nèg ki ale yo, n ap voye anpil respè pou yo. Ya Dieudonné Larose, konprann, tout nèg sa yo fè anpil, Daniel Larivière, konprann men nèg sa yo pa la ankò, men èv yo ap toujou la, konprann paske nou di atis pa konn mouri, yon atis pa konn mouri. Reginald Douby, Koupe kloure, ah mesye, Anpil respè pou nou nan konpa, nou fè anpil travay nan konpa, men malerezman nou konnen peyi Dayiti se yon peyi konsa l ye. Sa se Black Hero bèl mizik konpa. Konprann? Kap ki vin fon ti pale avk tout fanatik. Bon kote nou? Tout abòne m yo m pa wè nou non, m pa wè nou. M kòmanse di nou pakèt mèsi paske m pa manke anpil è. Manke 100 è senpleman pou m rive 4000 è a. Se gras a nou ki fè m la jounen jodi a. Se gras a nou ki mete m la jounen jodi a. E konsa tou, nou pa depasante al gade mwen, se konsa tou, m konnen n ap tann grenn mizik sa k ap vini an pou nou pataje, abòne, lage l sou tout gwoup, epi Bondye ap beni nou. Nou p ap pèdi travay la non. Ya. Nou p ap pèdi sa. Konprann yon jou tankou jodi a, mwen te kwè n ap rekonpanse plis pase sa, paske atis nou an renmen nou. Moun Bannann, èske n avè m? Moun Ansapit, moun Tyòt, moun Bèlans, èske n avè m? Atis Defensol, bon bagay. Tomazo cheri, mwah, nou sou kè m. Bannann, nou sou kè m, paske n ap fè anpil travay pou mwen nan mizik la. M p ap bliye nou non. Ya e konsa, baw m ale. Atis nou ap kite nou la.